fye m nan Dye. Nenpòt kote mwen ye, ni sou latè, ni sou lanmè twouble, nan tout traka, nan lavi sa, Papa m nan syèl la ape veye mwen. Konfye w nan Dye, mwen konnen l ap pran swen mwen nan dezè a. Ou nan move chemen, lanmè pouse m, Bondye kenbe m, Papa m nan syèl la ape veye mwen. Li gade flè yo nan chan toupatou. Li pran swen zwazo k ap chante pou nou jiska lafen. L a sonje mwen, Papa m nan syèl la, l ape veye mwen. Wout la k ap di, nwaj yo kouvri mwen. Bèje a gade mouton jouk lafen. Apre monn sa, n a wè syèl la. Papa m nan syèl la, l ape veye mwen. Konfye w nan Dye, konnen l ap pran swen mwen nan dezè a, ou nan move chemen, lanmè pouse, Bondye kenbe, Papa m nan syèl la, l ape veye mwen. Papa m nan syèl la, ape veye mwen. Bondye beni nou, Bondye beni nou, chak grenn zanmi k ap gen chans pou videyo sa antre lakay ou. E kounye an fò m di w se sèvant ou, se zanmi w ki tounen, ki toujou vini avèk yon videyo pou ou chak madi. E jodi an la m pase, m vin fè w konnen. Konfye w nan Senyè a. Konfye w nan Senyè a. Ou menm ki pral jwenn videyo a, gen moun ka pral jwenn li, sa ka rive m ka rekonèt moun yo. Men gen moun ki pral jwenn videyo sa m pa rekonèt yo. E ou gen dwa konn rekonèt yon moun, men nan difikilte gen kèk bagay moun nan yon ti jan jennen pou l kapab pale de sa ke l ap travèse nan lavi l. Ebyen m vin di w, kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa ou ta wè kòmsi se tankou se sou yon vag lanmè w ap navige aswè a, oubyen nan lè videyo ap jwenn ou, mwen vin di w ranmase fòs ou, gade, mete tout fòs ou, gen espwa nan Senyè a, paske Senyè a li ka fè tout bagay, li ka fè tout bagay, li chanje tout, li ka chanje, li ka chanje van. van povrete w la. Li ka chanje van mizè a. Li ka chanje van pale mal la. Li ka chanje van maladi a. Li ka chanje van desepsyon yo, van imilyasyon yo. Jodi a, mwen vin di w pran kouraj. Men fò m di w, chan di konfye w nan Dye nenpòt kote. Konfye m nan Dye nenpòt kote w ye. Men ban m di w, gen de lè mwen menm avè w, nou pa konfye nou nan Senyè a non. Dèfwa se lè nou fin rakonte zanmi nou, nou fin rakonte tout pwoblèm nou, nou fin met tout bagay nan lari, lè n gade anwo, n gade anba, nou wè tout pale nou pale pa anyen k regle. Kounye a se lè sa a nou vin sonje te gen yon Bondye. Se lan konsa ki fè w wè dèfwa mwen menm avè w, nou rete, nou gen dwa pran yon pàn, nou ret nan anpil tan nan pàn nan avan Senyè a di yon mo. Paske sa k fè sa, se lè w fin rakonte. Sa vle di ou vin sanse genyen plis espwa, ou sanse fè zanmi an konfyans ke Senyè a, ou sanse fè tèt ou konfyans ke Senyè a, paske lè w gen yon pwoblèm, kèlkeswa sa w genyen an, premye moun pou ta rakonte l se Senyè a, men se lè w fin bay zanmi, ou gen yon bon zanmi, se lè w fin rakonte bon zanmi, ou lè w fin rakonte kè tout moun nèt, se lè sa ou sonje Senyè a te la. Ebyen, maten an, aswè a, nan lè w ap jwenn videyo a, mwen vin di w, kou ti videyo sa fè pap li rantre lakay ou, tande, rete tande sa k ap di a, e fè sa m di w la. Mwen vin di w pa bay tèt ou pwoblèm. Mwen vin di w apre yon fènwa se pa anyen k genyen. Apre tristès se yon jwa k pou genyen. Lè w wè l fènwa ou mèt konnen se jou l pral jou. Aswè a, mwen vin di w pran kouraj. Mwen vin di w sispann, sispann kriye. Mwen vin di w seche dlo nan zye w, paske sa k fè sa ou pa pitimi sangadò. Depi se yon sèvant Bondye, yon sèvitè Bondye w ye tout bon vre, ou pa lan melanj, ou pa lan de bò, ou pa yon moun, ou pa yon pwotestan pou di w se yon moun, e ou se yon pwotestan, e kòman bèt la rele anganman, Anganman gen tout koulè, chak vire li gen yon lè diferan, yon koulè l bay. Ki vle di se pou w lage w bay Senyè a. Enben Senyè a p ap kite w nan sa w ye a. M vin di w nan tanpèt la, nan van an. Paske franchman, dèfwa gen de pwoblèm, gen de desepsyon, gen de vye maladi, gen de nan distans ou ye, gen de nan pwoblèm ou ye. Se kòmsi w wè se lè w mitan fon lamè ou ye, ou pa konn si pou w monte, ou pa konn si pou w desann. Aswè a, mwen vin di w, Pran kouraj, mwen vin di w, ramase fòs ou, mwen vin di w, sispann kriye, mwen vin di w, sispann fè figi w plise, paske w ap sèvi yon bon Senyè, w ap sèvi yon gran Dye. Fò m di w, si w te fè Senyè a konfyans tout bon vre, nan pwoblèm ou ye alèkile w te geri deja, nan pwoblèm, nan tèt chaje ou ye alèkile w te jwenn solisyon deja, nan tout sa w ye alèkile w te beni deja. Men sa k pase, ou pa fè Bondye konfyans, ou pale twòp, ou plenyen twòp. Senyè a pa renmen moun ki plenyen, Senyè a renmen moun ki dyanm. Nan moman difisil yo pou kanpe dyanm sou dyanm, nan moman pa ka manje yo pou kanpe dyanm sou dyanm, nan moman y ap imilye w yo pou kanpe dyanm sou dyanm. Franchman, frè e sè, dèfwa gen de moun ou wè k ap imilye w, ou oblije grate, men ou oblije grate, gade, paske sa k fè sa, ou pa wè pou ki rezon imilyasyon sa a ta dwe vini konsa, men Senyè a li menm li konnen. Mwen vin di w konsa, ou menm ki fè byen, byen an tounen mal, tankou w la a, ou moun nan, ou moun gen pwoblèm, ou pran moun nan, ou mete l lakay ou, epi lè w fini se moun sa a kounye an ki vini, swa l pase men l, li pran mari a, oubyen swa l mete dezinyon, swa l met divizyon, oubyen swa l fè yon bagay kèlkonk. Mwen vin di w, ramase fòs ou, nan mitan sa w ye a, nan mitan zanmi an trèt ou pandan w t ap fè byen, di mèsi Senyè, pa dekouraje, Senyè a ka fè tout bagay. Dèfwa gon bagay ou ladan l, se yon leson Senyè a ap ba ou pou aranje men w. Aswè a m vin di w, tanpri, ramase fòs ou. Mwen vin di w, pa kite anyen mete w pou atriste, paske ou gon gran Dye. Men yon sèl bagay, si w se youn ou renmen plenyen pou pwoblèm, ou renmen rakonte zanmi, ou renmen fè sa, ebyen ou nan move pa, ou pa nan bon wout, paske sa k fè sa, w ap blasfeme, w ap blasfeme kapasite Senyè a. Paske si ou ta byen reflechi byen, reflechi 2 mwa pase, 3 mwa pase, nan yon gwo pwoblèm ou te ye, pwoblèm sa ou pa t ka fè anyen ladan l, se Senyè a ki te mete w deyò. Menm li menm ki mete w deyò a, li kapab fè menm sa a yo ankò. Pran fòs ou, Senyè a kapab. On sèl bagay ou menm, aranje w pou Senyè a kapab gade, pou konte sou ou, paske sa k fè sa, si ou lan tout detay, ou lan tout lòt detay, Senyè a p ap konte sou ou. E fò m di w, aplike sa pou wè, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Men sa se, m kwè tout moun eseye konprann, paske ban m di w, pou l kanpe avè w nan tout sans, fò ke ou gen krent pou li, wi. Fò ke ou gen krent. Fò ke se pa youn w ap vire agoch, w ap vire adwat, w ap tounen. Aswè a, m vin di w, ou menm ki te gentan fè bak, ou menm ki te gentan gade vle lage kò w deyò a, ou menm ki te gentan kòmanse fè lèd, m vin di w reramase karaktè w, pa fè lèd, paske dèfwa, ou vin rive, ou jwenn mwayen, ou vin dekouraje pou al fè yon bagay ki pa bon, se lè delivrans lan rive. Pa gate delivrans ou, pa gate benediksyon, pa fè lèd pou ti bagay sal. Gen de moun nan, Bib la nan men l, epi l ap fè tenten pou tenten. Sispann fè tenten pou tenten. E konsa Senyè ap ouvri wout, ap fè wout pou ou. Paske dèfwa ou desann kapasite Senyè a, dèfwa ou pèdi kontak Bondye pou gremesi, pou yon bagay ki p ap menm, gade ki p ap menm itil pou sa Senyè a fè pou ou devan ti sa w gen la, ou pa ta dwe, mwen menm avè w, pou nou kapab fè sa. Paske fò m di w a chak lè w wè w fè yon bagay ki pa bon, ou mèt konnen se mouvman pye a ou fè. Ou mèt konnen se mouvman pye a, se lè anvan kòk chante 3 fwa. A chak lè w wè ou fè yon bagay ou pa pou fè ankò, m repete l ankò, se yon dezobeyisans li ye. Paske Senyè a pa tolere moun k ap fè de bagay ki pa bon. Senyè a pa tolere moun, gade, k ap balanse nan peche. Aswè a, m vin di w, pran kouraj. M vin di w, ramase fòs ou. M vin di w konsa, kèlkeswa eta ou te ye a, vin jwenn Jezi. Kèlkeswa nan eta a, ou te mèt se te nan bwat de nwi, ou te mèt se te youn ki bouke fè zak malonètte, ebyen Jezi ap tann ou. Vini pote rès la vini. Li la pou l ramase tout rès. Li la pou l gade pou l transfòme. Li la pou l beni. Li la pou l geri. Li la pou l sove. Avanse, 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 vini. Paske Senyè a kapab fè sa l kapab ansanm avè w. Men mwen menm, m pa kapab fè tout sa pou Senyè a ta fè. Lòt pa kapab fè. Ebyen, vini. Vini aswè a, pa kite solèy la, pa kite solèy la kouche sou ou. Lè solèy kouche sou ou, lè y ap pale de solèy, sa vle di se lavi ou. Ou wè jan bagay yo vin ye, toupatou bagay yo tèt anba, toupatou ensekirite, toupatou trèt ap manifeste, toupatou se vye bagay, se vye nouvèl n ap tande sèlman. Ebyen aswè a, ou menm ki poko fè lapè ak Kris, asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Pa di w a gen tan. Paske ou wè moman sa a kounye an, men apre kèlke minit, si w ap pran egzanp, ou wè gen anpil moun ki mouri mò sibit, yo pa t gen plan non. Yo pa t gen plan pou afè e lanmò sa. Yo pa t gen plan pou li, se gade, yo gade, gade, lanmò a pase. Ebyen aswè a aranje w, aranje w, fè plas, fè plas nan lavi w. Pa kite okenn moun fè w dewoute w, fè w vin tonbe nan yon bagay pou w pa t tonbe. Fè Bondye konfyans nan moman difisil la, nan pale mal, nan pa konprann. Apre tout byen w fin fè se mal e moun sa ki wè pou l retire lavi w, mèt di w mèt fè Bondye konfyans, moun nan p ap ka fè anyen. Kèlkeswa mouvman l fè a, l p ap kapab jwenn pou l fè anyen ansanm avè w, paske sa k fè sa, Senyè a wè tout bagay. Senyè a renmen lè moun fè byen ak moun. Senyè a renmen lè moun nan gade rete sensè avèk moun. Aswè a m ap di w, ou menm kèlkeswa pwoblèm ou genyen, fè Bondye konfyans. E konsa, on lè ou p ap wè kote pwoblèm sa fèt. Bondye beni w. On yon lòt videyo. Babay. Konfye m nan Dye. Nenpòt kote mwen ye, ni sou latè, ni sou lanmè twouble, nan tout traka. Nan lavi sa, Papa m nan syèl la ape veye mwen. Konfye. Mwen konnen l ap pran swen mwen nan dezè a. Ou nan move chemen, lanmè.